Salut, salut, se Silien. Jodi a ou sou chanèl Silien Saül e m ap di tout moun ki branche, k ap swiv mwen sou chanèl Silien Saül lan, e n ap eskize ou paske sa fè kèk tan nou pa t pote yon videyo sou chanèl sa akoz ke nou te okipe nan moman an, nan ti tan ki pase yo. Men nou retounen e pou n pote konsèy pou ou, kòm ou konnen se sa nou fè sou chanèl sa, se pote konsèy pou kapab ganye vi ou, paske nou menm konsèy nou bay yo se konsèy pou pèmèt ou reyisi o nivo ekonomik. M espere ke ou mete w an mezi pou apresye konsèy yo, paske anpil fwa gen moun ou ba l, menm lè ou ta ba yon konsèy ki bon, se pa sa ki enterese li, se sa k nan tèt li an, se sa ki enterese l. Ebyen jodi an, nou pral pataje avèk ou 5 konsèy de wa Salomon ke tout moun konnen, paske tout moun konnen wa Salomon ki se yon òm de sajès, ke nou pral pote pou ou 5 konsèy ki soti nan liv Pwovèb, kote si w swiv yo, ki kapab pèmèt ou reyisi nan tout sa w ap antreprann. Ebyen, nou ap ankouraje ou tou, si tout fwa ou potko abòne a chanèl la, pou touswit ale klike sou bouton subscribe si paj ou an se an anglè, si paj ou an se an fransè, w ap wè l make s'abonner, w ap klike sou li, aprè w ap klike sou ti klòch lan pou w kapab jwenn tout pwochèn videyo n ap mete sou chanèl sa a. Jan m sot di w la, nou pral pataje ansanm avèk ou 5 konsèy de wa Salomon. Ou menm ki konn li Bib ou, si w gen Bib avè w, ou ka ale nan Pwovèb, epi nou pral li ansanm 5 konsèy ki soti anndan liv sa a ki se Pwovèb, kote moun ki ekri liv sa a nan Bib la, li rele wa Salomon. Ebyen, touswit n ap derape, nou espere ke w gentan abòne chanèl lan. E tout moun ki deja abòne sou chanèl lan tou, nou remèsye ou. Ok, si tout fwa tou videyo sa a te enterese ou, si tout fwa videyo sa a enterese w, nou ankouraje w pataje l ak yon zanmi w. Ok, ebyen, 5 konsèy nou gen pou n pataje avèk ou aprè midi an, kisa premye an ye? Premye konsèy la se èt gide pa Dye. Ebyen, si w al li nan Pwovèb 16 vèsè premye, m ap li l pou ou, Le projet que l'homme le cœur dépend de l'homme, mais la réponse que donne la bouche vient de l'Éternel. Cela veut dire, être guidé par Dieu, se tout sa w ap antreprann, ou kite Bondye gide w. Toujou mete Bondye nan tout sa w ap fè. Pa panse ke ou konprann oubyen ou gen kapasite oubyen ou konnen ke sa ou pral antreprann nan w ap reyisi ladan. Ebyen, selon wa Salomon, li enpòtan pou kite w gide pa Dye. Depi w kite w gide pa Dye nan tout sa w ap antreprann, ebyen, w ap wè ke w ap reyisi ladan. Ok, pa bliye 5 konsèy yo, se 5 konsèy pou reyisi nan tout sa w ap antreprann. Ebyen, nou sot di w premye konsèy wa Salomon pote pou ou, se être guidé par Dieu. Ebyen, ou pral li nan Pwovèb 16, vèsè premye, w ap wè ke sa nou sot di w lan, li enpòtan pou mete Bondye nan tout sa w ap antreprann. Ebyen, dezyèm konsèy touswit n ap pote pou ou de wa Salomon, pou w kapab reyisi nan tout sa w ap antreprann, se metrize vo pawòl. Ebyen, touswit n ap ale nan Pwovèb 12, vèsè 18. Pwovèb 12, vèsè 18, m ap li li pou ou touswit, se: Tel qui parle légèrement blesse comme un glaive, mais la langue des sages apporte la guérison. Ebyen, nan lavi, li toujou enpòtan pou kontwole langaj ou, fason w ap pale, fason w ap abòde moun, fason lè moun vin abòde w tou, ou resevwa li. Sa trè enpòtan pou w kontwole langaj ou, paske anpil fwa gen moun ki pa konn kijan pou yo abòde moun. Yo pa konnen kijan tou lè yon moun vin abòde yo pou yo resevwa yo, moun yo. Sa rann ou menm, ou gen dwa gen yon aktivite ke ou ka pran, ou te ka antreprann, konsa tou ou te gen dwa gen yon sèvis ke ou te ka bay, enben, Puiske langaj ou pa apresye pa bokou de pèsòn, enben sa sèlman kapab bloke w. Ebyen, jan n sot di w lan, konsèy lan se maîtrisez vos paroles. Maîtrisez vos paroles. Selon Pwovèb 12, vèsè 18, ebyen, yon pawòl pike, ebyen, li ekate moun sou ou, ebyen, yon pawòl dous, jan sa nou te konnen l, calme la fureur. Sa vle di, li toujou enpòtan pou w se yon moun modere. Wa Salomon te mande Bondye, li te mande Bondye lasajès. Paske, avèk sajès, Ou gen anpil bagay ke w kapab fè. Ebyen, touswit n ap pote pou ou twazyèm konsèy lan ki soti nan liv Pwovèb de wa Salomon. Twazyèm konsèy la se byen chwazi ki vou frekante. Ok, touswit nou prale nan Pwovèb 22, vèsè 29. Nan Pwovèb 22, vèsè 29, ebyen, nou jwenn, Si tu vois un homme habile dans son ouvrage, il se tient auprès des rois. Il ne se tient pas auprès des gens obscurs. Ebyen, kisa sa vle di pou byen metrize sa? Sa vle di, chwazi moun ki kapab ede w reyisi nan vi pa w. Mwen menm mwen ankouraje w chwazi moun ki bò kote w ki nan menm lin avè w. Sa vle di ki gen menm rèv avè w. Ki prale nan menm direksyon avèk ou. Sa vle di, i enpòtan pou ke nan domèn ou ye a, plis moun ke w frekante yo, yo nan domèn nan tou. Pa egzanp, si ou se yon medsen, m pran sa kòm yon egzanp, li t ap toujou bon pou se moun ki fè pati medsin nan, nan plis moun ke w frekante, ke moun sa, ke moun sa yo ta ladan l. Poukisa? Paske se medsen ou ye. Tout travay w ap bezwen, tout djòb w ap bezwen, tout sèvis w ap anvi bay, ebyen, l ap plis bò kote lamedsin. Se sa k fè, majorite kontak ke w ta dwe genyen, dwe, ta dwe sòti nan medsin. Sa ka rive w gen dwa gen lòt moun ou frekante, men i enpòtan pou plis moun ou frekante ta fè pati de nan domèn ke ou ye. Paske pa bliye ke n ap pale de konsèy pou reyisi. Tout reyisi se sa w ap antreprann lan ke ou dwe kapab reyisi ladan. Ebyen, pou reyisi ladan, il est important de fè chwa de bòn pèsòn osi. Chwazi bon moun mete bò kote w. Chwazi moun ki gen menm objektif, menm vizyon avèk ou. Chwazi moun ki prale nan menm direksyon avèk ou. Moun sa yo, yo gen menm rèv avèk ou. Enben, li posib pou reyisi ansanm avèk moun sa yo. Men, toutfwa ke w ap chwazi moun ki pa nan menm lin avè w, ki pa pral nan menm direksyon avèk ou, Ebyen se swa li menm l ap rive avan avan ou epi kounye a ou menm ou pral fè rès wout lan pou kont ou, petèt ou ka dekouraje ladan, oubyen se swa li pwale l pi lwen pase ou, ebyen oubyen nou p ap fè menm wout ditou, sa ka pèmèt yon blokaj pou kote ou vle rive a. Katriyèm konsèy n ap pote pou ou, se apresye le travay. Selon Pwovèb 20 vèsè 13. Ebyen, pou apresye travay, sa vle di fòk ou renmen travay. Fòk ou ankouraje travay. Selon wa Salomon, se travay pou travay pou genyen. Se travay pou travay pou viv. Si w vle reyisi nan lavi w, fòk ou travay. Se senp. Sa vle di, kèlkeswa ou ta di bon ou p ap travay, se moun k ap ba ou. Fò w dakò ke gon lè moun nan k ap ba ou a gen dwa pa ka ba ou ankò. Ka gon kontrent ki pase k fè l pa ka ba ou l. Paske yon zanmi t ap esplike m, gen yon moun ki konte sou yon moun ki aletranje, men moun nan peye kay, ba l manje, voye kòb pou li toutan. Men touswit, moun nan ki aletranje a vin gon pwoblèm nan tèt, li pa ka fonksyone ankò, li pa ka travay, ebyen sa k rive? Li pa ka ede moun nan ankò an Ayiti. Sa vin fè ke moun an Ayiti a vin an difikilte. Men ou menm, ann di ke ou pa t gen abitid travay. Ou gen yon nonb daj sou tèt ou, ou pa gen abitid travay, ou pa renmen travay. Ou toujou di pa gen travay, men ou menm ou pa janm eseye kreye. Fò w dakò ke Bondye mete w sou tè a, li gen tout bagay yo disponib. Il sifi ke ou menm ou met tèt ou an plas pou kreye, pou sòti. Paske depi kote moun ap viv, fò w met nan tèt ou se pa ou menm ki plis malchanse pou ke lavi an ta parèt pi kwense pou ou. Se ou k dwe debouye ou, ou dwe motive tèt ou epi pou w reyisi. Fò w dakò, se ou k pou reyisi tèt ou. Ok? Nou ankouraje ou apresye travay, travay kèlkeswa nivo travay ou jwenn nan, depi w santi ke w ka fè li, li koresponn avèk eta fizik ou, avèk fòs ke w genyen, fè l. Pa gade sou kapasite etid ke w genyen pou di bon nivo ke w genyen se tèl tip de travay pou genyen. Konprann? Men si se tann w ap tann, gen de peyi w ye w ap tèlman tann w ap fè pwa tann. Sa vle di ke w konnen kèlkeswa nivo w genyen isit, w ap enpoze w avè l. Bon, lè w rive nan yon lòt peyi, ou pa gen chwa, ou pa menm sonje si w te gen tèl nivo. Sa vle di ou fè tout travay, poukisa? Paske objektif lan se egzijans ke w genyen yo ou bezwen rezoud. Petèt ke nan peyi kote w ap viv la, si w pa deside fè nenpòt bagay, se paske ou pa gen dè egzijans. Ok? Ebyen, mwen vle di w ke fòk ou apresye travay. Bon, answit, senkyèm konsèy nou jwenn nan Pwovèb 15 vèsè 24 la, se la générosité comme style de vie. Se yon bagay nou aprann e n tande souvan. Sa vle di nou dwe toujou pataje. Nou dwe toujou bay nan sa n genyen kèlkeswa nivo sa w genyen an fò w pataje pou w jwenn plis. Sa se pa jodi a w ap aprann tande sa oubyen w ap premye tande sa. Ou tande sa deja. Men, wa Salomon di w se mete sa kòm yon pratik nan lavi w e sa ap pèmèt ou reyisi nan vi w paske depi w ap bay, fòk ou jwenn. Sa se prensip nou ka di biblik oubyen lanati, sa vle di se yon prensip biblik paske wa Salomon se nan bib la li pale de sa, men nou ka di w tout moun toujou di sa, ke moun nan te kretyen, li pa kretyen, depi li bay, li rekòlte. Fòk nou aplike konsèy sa ki se la générosité comme style de vie. Pataje, bay sa w genyen, w ap jwenn plis. Oubyen nan sa w genyen an, menm lè w pa ka bay tout, men bay yon pati ladan, bay sa w ka bay e w ap jwenn plis. Se sa. Si w pa renmen bay, kwè m si w vle w p ap jwenn tou, paske w pa renmen bay. Pa gen moun k ap renmen ba ou. Sa vle di fòk ou pataje. Sa se youn nan konsèy ke n pote pou ou. Si w bezwen reyisi nan lavi w, fòk ou aplike yo. N ap site 5 konsèy sa yo pou ou ankò nan liv Pwovèb nan Bib lan, yo enspire pa Wa Salomon ke tout moun k ap gade videyo sa la konnen e tande pale de li. Ebyen, premye konsèy lan se être guidé par Dieu. Dezyèm konsèy lan se maîtriser vos paroles. Twazyèm konsèy lan se byen chwazi qui nous fréquentons. Answit, katriyèm konsèy lan se apprécier le travail. Senkyèm konsèy lan se la générosité comme style de vie. Sa vle di 5 konsèy sa yo, mwen panse y ap itil ou si w aplike yo nan lavi w. De tout fason, mwen panse fòk rezilta w ap chèche a, fòk ou jwenn li. Mwen konnen ke ou p ap chèche yon rezilta negatif. Se yon rezilta pozitif w ap chèche. Eben se konsèy sa yo m panse y ap itil ou. E toutfwa, si sa m di an se vre, si konsèy sa yo itil ou, ebyen, pataje yo ak yon lòt zanmi w, y a gade l tou, y a tande konsèy sa yo, petèt yo gen dwa mete yo an pratik. Sa kapab itil yo. Oke? Ebyen, toutfwa ke w te renmen videyo sa a, ou kapab like li. Epi, si w potko abòne chanèl lan, pwofite fè sa, klike sou bouton subscribe oubyen s'abonner, depandamman nan ki lang paj ou an ye. Epi, pa bliye klike sou ti klòch lan ki akote an, chwazi tout anlè a, yon fason pou kapab jwenn tout rès videyo ke n ap mete sou chanèl sa otomatik. Mèsi bokou, a la pwochèn, si gen kòmantè, n ap tann yo anba videyo a, e n ap reponn ou chak grenn moun ki ekri yon kòmantè anba videyo a, n ap fè l repons. Mèsi bokou, se Silyen Saül, n ap retounen ankò pou yon lòt videyo sou chanèl sa a. Bye bye, a la pwochèn.